Pèp ayisyen, chers compatriotes, compatriotiques, Monsieur de la République, Madame de la République, les enfants de la République. Jodi a, m vin kote nou. Ey! Anba radyo ye la, pale a pèp la monchè. M bliye. Ok, m pral pale. Jodi a, ki se 7 jiyè 2022. 7 jiyè 2021, se te lè m te asasine. M konn pèp la te sibi anpil. Yo te vrèman tris dèske prezans mwen manke yo. Men m ap fè nou konnen, yon pakèt nan nou se yon pakèt trèt. Se vre nou te tris pou mwen, men pa bliye se menm nou menm ki te bezwen m kite pouvwa. Jodi a ki fè m 1 an depi m mouri, m ap fè nou konnen m te lite anpil pou peyi a, menm si m te fè de pwomès ki pa t ka reyalize. Men akoz de nou, mwen vle pou chak prezidan ki moute, pou nou kontinye ankouraje yo, kontinye sipòte yo, kontinye onore yo. Menm si ke l ap fè nou bon pwomès, menm si ke l ap fè nou fo pwomès. Paske pa gen okenn nan Ayisyen ki ta vle detwi peyi a. Toutotan li ka pi fò, toutotan li ka vanse plis, l ap vanse plis. Men m ap fè nou konnen, jodi a, 7 jiyè, se yon jou dèy, yon jou ke nou p ap janm bliye. Ou kwè yo pa t mete dat sa a nan egzamen ofisyèl nevyèm nan? Wi, yo te mete l. Yo te mete l. Yon dat ki make nan listwa. Yon dat ke pèsòn p ap ka bliye, l ap toujou rete nan tèt nou. Ke m te mouri le 7 jiyè 2021. M ap fè nou konnen, pèp ayisyen an, m renmen nou anpil. Se te prezidan Jovenel Moïse. A wi!